Mezanmi sa sa ye? Gade yon istwa. Jesus! Alo? Cheri, bon se pa pou dat ou mete m kanpe yon kote, sitou nan lari ankò. E pa pou dat non m kanpe m ap tann ou. Pi ba lakay ou an, ou konnen m p ap rive lakay ou an, fè rapid. E pa pou dat m di l m ap mennen l yon kote non, l mete m kanpe la. A. Oh mesye! Gade yon bèl ti demwazèl. Ah, ban m met avèk sou mwen. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Byen, gras a Dye. Bon, depi lè m ap monte nan mòn nan la, mwen kanpe Michel, ou pase vrèman nan sans mwen la. Wi, ou wè m kanpe li sèl an menm, wi. Nan sans mwen. Kòm nan sans ou an, kòman ou ka esplike m sa? Ah wi, ou wè nan sans mwen, paske mwen met ti bout jip, ti kòsaj blan, pase m gen 5 dola la, m pa konn sa w fè nan kas la. M pa konprann, kòman ou ka esplike m sa w di a? Depi m di w ou vrèman nan sans mwen, sa ke w deja konprann. M pa konprann sa w di a, non. Si w pa vle 5 dola, M ap mete 5 goud sou 26 dola. Sa w vle di pa la a? Yon bouzi w ye, pase se pou sa ou kanpe la. Oh, gade yon kaka, ey! Gen frekant ti nèg la mesye, gen yon ti malfwende. Oh, kote l soti? Ou fou? Gade yon kaka mezanmi. Bebe wi, bebe ki fè sa. E pa pou dat m kanpe m ap tann li. Men kote l fè yon moun fou pale ansanm avè m la. Men. Jezi. Ay di m sanble ak bouzen. Bebe. Ah, bebe. Se a pou dat m kanpe la, ou m peye bagay la pou al ladan l kounya la. Non, m t ap, ou konnen m t ap prepare m cheri, m t ap prepare. E a pou dat m peye box la non. Non, m te gentan di w sa, m te di w m ap vini. M te di w mèt tann mwen, m ap vini. Jesus! Sa w gen la cheri? Jesus! Talè. Kòman w fini sou mwen la? Ki kote w di mwen prale? Talè. Mezanmi sa sa ye? Gad yon istwa. Ki kote w di w ap mennen m? Nan box m di m ap mennen w wi. Anben nan box ou di w ap mennen m, sa m fè? M tou mete boxè m. Mezanmi sa sa ye?